Bonjou, bonswa, sa depan ki kote w ap gade videyo sa. E maten an, m vin fè yon ti pale avèk gouvènman ayisyen, avèk pèp ayisyen an. Yè, m ap gade yon videyo kote polis e avèk dirijan Wanament yo antre sou teritwa dominiken pou y al kraze yon mache dominiken fè sou teritwa yo. Dominiken yo gen tout rezon yo pou yo fè mache sou teritwa yo. Men gouvènman ayisyen an oubyen dirijan Wanament yo se yo menm ki te pou mete polis sou teritwa pa yo a nan zòn kote yo konnen Ayisyen ap pase pou y al achte sou teritwa dominiken an, pou te enpedi yo antre sou teritwa dominiken an. Nou fin kite Ayisyen yo pase, yo pote kòb la bay dominiken, y achte. Apre sa nou antre sou teritwa dominiken an, n ap kraze machandiz ayisyen yo ou machandiz dominiken yo. M pa konnen si se machandiz dominiken ou ayisyen. Sa demontre m ke ayisyen an li pa konn sa l ap fè a. E gon pakèt ayisyen jounalis t ap di zòn mache a se yon zòn net li ye. Ayisyen pa zòn net. Se teritwa dominiken li ye. E sa t fè m plis bagay la ankò m wè polis kite teritwa yo pa yo a, yo pase nan zòn sa. Nou konn sa sa vle di? Nou vyole lalwa entènasyonal. Sendomeng di nou son menas pou li. Sendomeng ka pran tout aksyon fout nou okipasyon nan bouda nou. Li remèt nou okipasyon nou te ba li a. E nou konn si Sendomeng ba nou remèt nou okipasyon nou te ba li a, l ap pi di pou nou. L ap pi di pou nou. E si Sendomeng, ok, m pral yon ti kote tout, yon ti kote tou kout avèk nou. Lè Vladimir Putin te envayi Ikrèn, ki sa l te di lemond? Li te di lemond, Ikrèn se yon menas pou li. Ikrèn se yon menas pou sekirite nasyonal de Lawousi. E menm chanton, e menm chanton sa, chante sa, Luis Abinader ap chante. Ayiti se yon menas pou Repiblik Dominiken. Wi, se yon menas pou Repiblik Dominiken. Depi l ka bay prèv Ayiti se yon menas pou Repiblik Dominiken, li ka anvayi Ayiti. Kisa, lè l fin anvayi nou, kisa l pral di? Mond entènasyonal la pral di, o, li pa gen dwa anvayi Ayiti, gen bagay diplomatik, men l anvayi nou nèt, menm jan yo fè Lawousi. Men kiyès k ap sibi la? Ikrèn k ap sibi. Ikrèn k ap kraze. Bon, kòm Ayiti gentan kraze deja, Ayiti gentan kraze deja, pa gen bagay pou bay ankò, men Sendomeng ka anvayi nou si nou pa konpòte nou. Mwen menm pwòp polis pa konn limit yo, sa fè wont. Sa fè wont Ayisyen. M pa vin pou m kritike, pou m vin kritike Ayisyen. M pa vin pou m pale Ayisyen mal. Men, nou gen yon gouvènman ki absan. Polis yo pa konn sa y ap fè. Polis yo pa konnen, bon, ou konn sa k pi bagay la ankò? M wè yon polis ki ayisyen sou teritwa dominiken ap tire wòch sou polis la. Polis la menm tou pran wòch tou l tire sou teritwa dominiken an. Sa sa vle di? Sa pa fè sans, frè m yo. Pran tèt nou pou nou pa pran okipasyon nan men dominiken. Se la m kanpe avèk nou. Bondye beni nou Ayisyen.